Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandaman de ki kote ke ou pral gade videyo sa. Jan w ap swiv la, la nou sou plas Rezistans. Kote ke w ap swiv ti mesye tèt ansanm yo, yo menm ki ap travay darachpye pou kapab fini avèk pwojè ke yo genyen pou waf la. Nou wè mesye yo la, se sab y ap met atè. Mesye yo ap met sab atè, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Epi demen yo pral pran gravye, epi pou yo kapab koule beton sou waf la. Kidonk rès la, e mesye yo fè konnen ke y ap bezwen anpil, anpil, anpil siman, paske sa yo genyen an, li ensifizan, paske sa ki rete a plis ke sa k fèt deja. Kidonk mesye yo ap bezwen anpil mwayen pou yo kapab fini avèk pwojè a. Apre pou yo atake plas Rezistans, jan w ap gade tout sa yo la, pou nèg yo kapab remanye plas Rezistans. Zanmi entènot Hirondelle Info, nou se je w ak zòrèy ou, nou la pou kapab pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan. Ann ale, ann al sou plas la. Anfèt, ann ale sou waf la pou n gade kòman travay yo menm yo ap rapousuiv, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Vwala, zanmi entènot Hirondelle Info yo, jan n ap di a, sa ki rete a pi plis ke sa ki fèt deja. M pa bezwen pale w ki kantite materyèl nèg yo ap gen bezwen, ki kantite mwayen ke yo ap gen bezwen pou yo kapab fini avèk pwojè a. Sa w ap gade la, sa se sab la ki sou waf la la. Vwala. Ay sab la ki sou waf la la, epi demen nèg yo pral chache gravye pou yo mete sou li, pou yo prepare espas la pou nèg yo kapab koule beton an, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Men ni. Jan m di w la, sa ki rete a, sa ki rete a pi plis ke sa ki fèt deja. Men sa ki fèt la. Vwala. Men sa ki fèt la. Ki se yon gwo, gwo, gwo tonton soulajman pou mesye dam ki konn ap vann pwason la. E pou waf la tou, pou figi Pesel, gwo, gwo, gwo soulajman. Zanmi entènot Hirondelle Info yo. Men sa ki fèt deja. Sa, espas sa se pou dlo. Lè dlo a, lè lapli tonbe pou dlo sa kouri al nan lanmè a. E tou, lè lanmè a plen, dlo sa kapab moute la, epi apre, l ap tounen menm kote a. Kidonk, l ap vrèman difisil pou wè lanmè plen, pou waf la gen dlo ladan l, zanmi entènot Hirondelle Info. Mesye yo menm, yo ap travay la pou yo met sab atè. Nèg yo ap met sab atè. Nèg yo ap met sab atè, epi demen y ap mete gravye atè pou yo kapab fini avèk pwojè waf la. E apre, pou nèg yo atake plas Rezistans. Apre plas Rezistans, pou yo atake ti sous la. E apre ti sous la, pou nèg yo pran ri prensipal Pestel, zanmi entènot Hirondelle Info. E apre ri prensipal Pestel, pwobableman, yo kapab manyen plas Retwouvay. E apre sa, nèg yo fè konnen ke y ap gade gwo bout tonton pwoblèm Pestel la ki se wout la, pou yo wè sa yo kapab fè ladan l. Men yo bezwen patisipasyon tout moun. Yo bezwen èd tout moun afen ke pou yo kapab gade nan ki mezi yo ka bay Pesel yon lòt figi, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Ann ale e n salye tout moun ki deja bay patisipasyon pa yo pou travay sa li menm li fèt. Ankò yon fwa mèsi. Mwen menm nan non pa m m ap di moun yo mèsi. Moun ki bay patisipasyon pa yo deja. E nou konn kiyès nou ye deja. E an nou kontinye e bay ti mesye sa yo mwayen pou yo fè Pestel vin yon lòt Pestel pa rapò avèk sa Pestel te ye nan dènye jou sa yo, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Vwala mesye yo ap travay e trè di la, avèk volonte, san yo pa gen youn k ap touche yon adoken, men se paske yo renmen Pestel, se paske yo renmen lakay yo ki fè ke mesye yo ap travay nan nivo sa pou yo bay Pestel yon lòt vizaj. Zanmi entènot Hirondelle Info yo, mèsi tout moun ki toujou ake nou sou platfòm sa ki se je ak zòrèy nou. E jan w ap swiv la la, e nou sou waf Pestel la la, kote ke n ap pèmèt ou viv e preparasyon e beton ki gen pou koule sou waf sa nan jou k ap vini yo la. Men e se sab k ap met atè, se wòch k ap kraze, zanmi entènot Hirondelle Info. Jan m te di talè a, sa ki rete a pi plis ke sa k fèt deja. Kidonk, mesye yo bezwen anpil, anpil, anpil mwayen pou sa, e pou yo kapab fini avèk pwojè sila. Ou sou Hirondelle Info. Se je ak zòrèy ou, se toujou yon plezi pou nou enfòme w, se toujou yon plezi pou nou kapab pèmèt ou viv lakay, kisa ki gen lakay, zanmi entènot nou yo. Chabon sa yo vin pa fè sans sou waf la tou. M panse apre travay la fini, e komite tèt ansanm pral gen pou chita pale avèk moun ki ap voye chabon yo ale, mèt batiman yo tou, pou yo konn kisa y ap fè, paske li vrèman fè lèd lè yon etranje parèt Pesel pou yo wè kantite chabon ki atè sou waf la la, li vrèman lèd, li vrèman, vrèman, vrèman lèd. Sa yo gen pou yo jere sa yo. E m panse lè nèg yo fin pran lòt bout sa tou, nèg yo ap pran bout sa pou yo rive sou plas rezistans lan nèt, zanmi entènòt Modèl Enfo. Nou pral fè yon ti pale avèk prezidan pou di nou kòman sa ye. Prezidan, w ap travay la, m ap deranje w. Di nou, kòman sa ye? Ou konnen, n ap travay, n ap frape, n ap bay kominote a sèvis. Donk, nou kontan ou ansanm avèk nou la, Hirondelle, e nou salye w, nou salye tout moun ki branche Hirondelle yo. Prezidan, sa fè kèk jou nou wè travay la te fè yon ti kanpe. Di nou sa ki te pase ki fè travay la te kanpe e kisa nou gen an pèspektiv pou rès travay la. Bon, ou konnen, pafwa menm ke w wè nou pa, imaj yo pa pataje, men nou toujou ap frape. E pa kanpe nou te kanpe non. Donk, ou konnen travay la gen plizyè branch, pafwa nou gen dwa byen lwen n ap pote wòch, e aprè lè n vin sou waf la, nou pataje imaj yo. Donk nou pa kanpe. Donk menm ke ou wè yo pa tande nou, yo pa wè nou, men n ap frape, nou la pa anba n ap frape. Men prezidan, jan m te di talè a, travay ki fèt la, e sa k rete a, pi plis ke sa ki fèt deja, e kisa nou gen nan djakout nou pou n kapab fini rès pwojè sa a? E donk n ap frape. E nou te gen yon pwoblèm materyo, e nou pa t gen sab, sab nou te fini, e siman nou fini. Donk nou kòmanse fè preparasyon pou nou kapab, semèn k ap vini, semèn lendi yo, pou nou kapab kontinye pwosesis betonaj la. Donk la nou gen yon pwoblèm siman, nou poko gen ase de siman. Vwala, m ta pral di w sa paske m konnen nou gen 43 sak. Wi. Nou gen 43 sak ki disponib deja. Deja, ya, ya. E sa ki fèt la pi piti ke sa ki rete a. Ya, ya. Donk, pwobableman la, n ap bezwen on 100, 150 sak siman la. Bon, e avèk sa nou gen, lendi n ap frape avèk li. Yon fason pou nou kapab, paske n ap prese pou nou kapab bay rapò de sa nou resevwa, de sa nou fè, men sa nou resevwa, men sa nou fè avèk li. E poutèt sa, donk, ou wè nou pèsiste konsa, n ap avanse konsa, yon fason pou nou kapab avanse sou pwogram sa, pou nou kapab bay rapò de sa ki fèt deja. Se yon estrateji, bay rapò a, ou di mwens, èske nou pa t ka tann lè nou fini avèk pwojè a nèt pou nou te bay rapò a? Sa ki genyen, moun ki bay sipò yo, donk fòk ou kapab eksplike yo sa yo bay la, men sa ki fèt avèk li. Donk si tanzantan n ap travay, n ap travay, n ap travay, pafwa gen moun ki ta ankouraje ba nou plis, men pa rapò yo vin pa janm tande sa moun ki bay deja, yo bay, komite a pa bay rapò, men kòman l pase, men sa yo fè avèk li. Donk nou menm nou, vizibilite a nou bezwen l. Donk se li ki pou pèmèt travay la avanse, vizibilite a. Se sa k fè nou itilize metòd sa, nou mete l an aplikasyon, yon fason pou nou kapab avanse, pou de sa nou resevwa deja, pou nou kapab bay rapò, men sa nou resevwa, men kòman li pase, men kòman li pase. Ok. Men m panse moun yo te ka yon ti jan tann lè tout bagay fini, e lè sa nou ta bay yon rapò definitif, e men kisa ki te rantre nan men nou, men kisa nou fè, men kisa nou fè, men kisa nou fè. Lè sa tout moun te ka omwen satisfè. Bon, kounye a si se yon estrateji ke n ap itilize pou nou kapab jwenn plis atansyon moun yo, pou nou kapab jwenn plis konfyans moun yo, pou nou bay rapò a kounye a, bon, pa gen pwoblèm. Wi, donk, ou di l trè bèl bagay, m felisite w pou sa w di a, Hirondelle. Men e pa tout moun k ap wè l konsa. Gen moun nan li menm, donk fòk moun ki pataje, moun ki kontribiye deja yo, fòk li wè, yo wè kisa yo fè a sa moun ki yo resevwa deja yo, fòk yo bay rapò de sa. Donk, nou menm nou gen anpil travay sou responsabilite nou pou n fè. Tankou jan m te di w lan, aprè lè n fin pwosesis sa, nou gen espas, menm espas sa, Hirondelle, alimante donk dwat nan bouda kannòt la, nou gen pou n vin pran l, pou n vin chita nan espas. Pou soti nan bouda kannòt la pou nou tonbe la. Ok, ok. Donk, e sa k fè ou wè, donk, nou bezwen pou pa. Ah, n ap pran l nan bouda kannòt la lòt bò a la? Wi, bouda kannòt la pou vin bat nan sa. Pou vin bat nan sa la. La, m di w sa, e sa k fè sa nou. Se pa bon ti travay non. Ya, nou pral bezwen doum, nou pral bezwen fè. Sa fè gon bidjè nou pral prepare pou nou kapab bay li sou rezo sosyo pou moun ap kontribiye ansanm avèk nou, pou yo ka wè kòman yo kapab kontribiye. Ok. E n ap mande tou tout moun ki kòmanse kontribiye ansanm avèk nou, paske nou wè fason pou moun yo ta kontribiye a, yo vin manke kontribiye. Donk, n ap prese pou nou tout li ye. E tout moun ki pou met men ansanm e pou n retire Pestel nan sitiyasyon li a. Se tout moun ki pou kontribye nan bezwen Pestel. Paske Pestel pa pou ou, li pa pou mwen. Se pou nou li ye. Se pou nou pou angaje nou nan bezwen Pestel yo. Donk, se poutèt sa nou n ap mande pou tout moun yo pou yo kontribye. Paske nou gen anpil travay la, anpil nan men nou, e tout sa n di a, n ap respekte tout. Men, Pouchon nou konnen bò kannòt sa la, li yon ti jan fon. E pou nou plen l la gason m, pou nou plen l, pou nou rive l nan espas sa w di m nan la gason m, se yon gwo, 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 gwo travay li ye. Li yon gwo travay. Anpil travay li ye. Men ansanm, tèt ansanm, donk nou kapab rann travay la parèt fasil pou nou. Donk, tankou jan m di la, depi nou gentan resevwa, nou gentan prepare kantite doum nou gen bezwen fè, nou gen bezwen pou nou kapab fè plak e poto yo tou. Lè sa a, m kwè travay la, avèk kolaborasyon nou tout, travay la ap avanse, ap parèt pi fasil pou nou. Dakò. Bon, travay nou fè deja la, donk fòk nou ta gen dè milyon de goud pou nou ta fè l. Men se volonte. Men avèk volonte, tout bagay parèt fasil. Donk, sa k fè, nou tout jèn yo, sa k ap viv Pestel yo, si yo te kapab vin jwenn avèk nou, yo met tèt ansanm avèk nou, kolabore ansanm avèk nou, pou nou fason pou nou kapab avanse nan travay donk Pestel yo. Donk, paske m wè gen anpil jèn yo, yo ekate de travay la. E nou bezwen kolaborasyon tout jèn. Donk, paske e nou menm ki pou met tèt ansanm, ki pou kolabore nou, paske nou tout se pitit Pestel. Donk, nou tout dwe kontribye nan travay Pestel. Nou tout dwe angaje nou pou Pestel. Paske nou p ap ka ret tann se Leta k ap vin fè pou nou. Se nou pou met tèt nou ansanm, ki pou kolabore nou nan tout sa n ap fè, yon fason pou nou kapab avanse nan travay Pestel yo, pou devlopman Pestel. Paske pa gen moun k ap sot lòt kote k ap vin fè pou nou. Se nou menm ki pou kolabore nou, met tèt nou ansanm pou nou retire kò nou nan sitiyasyon nou ye jounen jodi a. Pouchon, ban m rapidman poze w kesyon sou chabon an la. Tankou lè pou tout pwojè a fini, lè travay la fin fèt nèt Pouchon, ki mezi nou menm nan komite tèt ansanm jwenn avèk ajan bsap yo, nou konnen ki gen responsablite sa pou yo pwoteje espas yo, e kisa nou pral genyen pou nou fè avèk chabon an? Paske li vrèman lèd Pouchon, lè yon etranje parèt la pou l wè kantite chabon ki sou afè l la, li vrèman lèd. Kisa nou gen nan pèspektiv pou sa? Bon, sou koze de chabon an, donk menm nou menm nou bezwen espas sa pou nou travay demen si Dye vle. E sa k fè moun yo di aprè midi an, chabon ap gentan leve. E donk, nou p ap ka bloke moun yo pou nou di yo pa met chabon nan waf la. Men moun yo kapab met chabon si e sèlman si bato ap vin pran li o menm jou yo mete l la. Sèlman bato, chabon an p ap gen aksè pou l dòmi, pou l fè yon nonb de tan sou waf la. Pandan bato a vin nan waf la, machin nan ap vini a chabon an. Donk, imedyatman machin nan fin depoze l, bato a pran l pou li mete l la. Donk, se sa nou genyen nan pwogram nou. Fason sa pou nou kapab pwoteje waf la, pou bèlte vil la tou. Yon fason pou nou pa bloke bato yo tou, pou yo kapab, paske bato, e bato Pestel yo ye, se sèvis y ap bay kominote a. Fòk nou fè yon fason pou nou pa bloke yo tou. Ok, se poutèt sa nou di. Machin nan ap vin avèk chaj la, pandan bato a bò waf la, epi machin nan debake chabon an, imedyatman machin nan fin debake, bato a pran. Ok. Pouchon, yon mesaj pou nou fini, e pou tout moun k ap gade videyo sa sou Hirondelle Info. Donk, e tout moun k ap gade videyo sa sou Hirondelle Info, Pestel se pou nou. Se nou menm ki pou met tèt ansanm, se nou menm ki pou kolabore nou pou Pestel pwogrese. Pa gen lòt moun k ap vin sot lòt kote k ap vin fè anyen pou nou de Pestel. Se nou menm ki pou retire Pestel nan sitiyasyon li ye jounen jodi a. Donk, m ap mande pou tout moun kontribye, tout moun bay patisipasyon pa yo, fason yo kapab, e nan travay Pestel. E nou remèsye tout moun ki gentan bay sipò yo deja nan travay la. Donk, nou remèsye yo. E moun ki poko bay sipò yo, nou remèsye yo tou. N ap di w fè efò pou wè kòman ou kapab bay sipò pa w. Donk, gen dwa yon konsèy ou kapab vini ou pote pou nou, gen dwa yon lòt bagay ou pote, gen dwa plis enpòtan pou nou ke 2 gouden ou t ap voye a, ke yon sak siman ou t ap voye a. Men n ap mande tout moun met tèt nou ansanm, tout moun pataje, tout moun pataje mesaj la, paske gen moun ki pa sou Hirondelle Info. Donk si w gen videyo w genyen l, pataje li, voye l bay lòt zanmi w yo pou yo kapab wè travay ke k ap fèt la. Paske gen moun ki ta kontan kontribye, gen moun ki pa konn ki travay k ap fèt Pestel jounen jodi a. Men in fwa ke tout moun ki branche Hirondelle Info yo, pataje l bay lòt zanmi w konnen ki pa sou Hirondelle Info, yon fason pou yo kapab wè travay k ap fèt la, pou yo kapab bay patisipasyon yo, pou yo kapab kontribye nan bezwen Pestel. Mèsi anpil, Pouchon. Mèsi anpil, Hirondelle. Donk, nou kontan ke ou te ansanm avèk nou la. Donk, lendi, n ap frape, n ap bezwen w paske prezans ou enpòtan anpil pou nou. Mèsi. Avèk ou menm, gon pil bagay nou benefisye, gon pil moun ki pa t ap konn travay la, li koz tout moun vin wè travay k ap fèt Pestel la. mèsi yo anpil. Vwala, se te prezidan Fresnel Jeudi Pouchon, prezidan komite Tèt Ansanm k ap reyalize gwo, gwo, gwo travay sa w ap swiv la, zanmi entènot Modèn Enfo. Jan l di a, pechè se pou nou tout li ye, e nou tout ki pou met men ansanm pou nou fè Pestel bèl, kit ou soti premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm seksyon kominal, se nou tout ki pou met tèt nou ansanm pou nou reyalize pwojè sa yo pou nou fè Pestel bèl. Kenbe rèd pa moli, n ap kwaze pou lòt soti Modèn Enfo, paske nou se je w ak zòrèy ou.